E timoun, kòman nou ye? N anfòm? Se Barncliff. Nan videyo sa, m vin eksplike nou 4 mwayen, 4 fason, si w soti Etazini oubyen w soti Ayiti, w al Kanada, ou ka rezide. Ok? 4 fason, si w al Kanada, ou ka jwenn rezidans ou. Pandan m te vwa Kanada, m te rankontre avèk 2 ekspè nan Université de Montréal, kote m te pale avè yo de imigrasyon Kanada. Moun sa yo, yo te trè atantif nan ban mwen dè enfòmasyon ke m t ap bezwen pou m te vin pataje avè nou, pou nou ka aprann konnen kijan sa ye. Anvan m kòmanse bay rezon sa yo, m vle fè w konprann ke pa gen twò gran diferans ant imigrasyon ameriken avèk imigrasyon Kanada. Men sèl diferans ki gen, se ke pa gen sèlman yon sèl mwayen pou chache legalite w. Kisa sa vle di? M pral detaye yo youn pa youn kijan pou w genyen rezidans Kanada. Premyeman, depi w rantre Kanada, ou gen dwa pou fè yon azil menm jan avèk Lèzetazini. Menm kritè yo mande w pou fè yon azil Ozetazini yo, se menm kritè sa yo mande w pou fè yon azil Kanada. Fò gen yon rezon ki demontre ke w pè pou lavi w, pou yo pa voye w tounen. Azil Kanada, li pa twò twò pi difisil ke Lèzetazini, men li pa twò twò fasil tou. Chans pou w apwouve yo, li pa menm. Men gen yon danje nan fè azil. Si w te antre Ozetazini, ou te fè azil deja, ou pa t apwouve nan azil w al Kanada, gen anpil posiblite pou Kanada pa kite w fè azil sa. La, ou pral oblije antre nan yon lòt pwogram ki rele ERAR. ERAR la ki siyifi Examen des risques avant renvoi. E, examen, R, des risques, A, avant, epi lòt R la se renvoi. So, ou vin pa ka fè azil ankò, ou tonbe nan kategori sa a. Lè w fè azil, ou pa apwouve o Kanada, menm jan avèk Etazini, ou ka fè apil tou, sa nou rele apèl, ke ou pa satisfè avèk desizyon jij la pran, ou bezwen pou yon lòt jij retande w. Imedyatman ou pa bon, ou ka antre nan ERAR. So, yon moun ki te gentan fè azil deja Ozetazini, ki pral Kanada, le pli souvan se ERAR la ou oblije fè. Jan m te di nou an, examen de risque avant renvoi. So, yo pral egzamine poukisa Lèzetazini pa t ba w azil sa, èske Kanada oblije ba ou l tou. Lè sa ou pa pral wè jij ankò, ou pral wè dè ofisye imigrasyon kanadyen ki pral tande w, ki pral egzamine èske vrèman vre ou gen pè pou tounen nan peyi w. Daprè sa ekspè yo di m, sa se yon bagay ki pa tèlman twò apwouve, moun yo pa tèlman twò apwouve moun nan ERAR la. Se kòmsi pou yo depòte w, ou di non pa depòte m, avan nou depòte m, an nou evalye risk yo. So yo ba w opòtinite pou demontre èske w gen pè. So si w pa bon nan azil, otomatikman o Kanada ou tonbe nan ERAR. E si w pa vle fè ERAR la, ou vle retounen lakay ou, w ap ranpli yon fòmilè ki rele G, ki se yon fòmilè de renonsyasyon kote ou ka jis tounen lakay ou san w pa ranpli fòm ERAR la. Lè w fin ranpli fòm ERAR la kounye a la, an nou di w pa apwouve, ou gen yon twazyèm jan ankò w ka apwouve ki se imanitè. Imanitè la ki sa l ye? Se yon seri de pwoblèm ke peyi w genyen. Aktyèlman la pandan m ap pale avè nou an, Kanada gen yon memorandòm sou Ayiti pou yo pa depòte Ayisyen pou ka dirjans. Se bagay n ap wè, pa gen avyon Kanada k ale Ayiti avèk depòte, paske gouvènman an etabli yon lwa pou yo pa depòte Ayisyen, paske Ayiti nan yon eta dirjans. So, lè w fè imanitè la, ou genyen yon pakèt bagay ki pou a, e kòmsi w ap, se yon moun ki pral chache travay, men k ap chache de kritè pou l apwouve. Pa egzanp, fòk ou montre entegrasyon ou nan peyi a. Tankou pa egzanp ankò, ou fè volontè, ou bay tan ou, ou bay sa nou rele, w al travay, ou gen dwa al travay nan yon lopital volontèman, ou al lekòl, ou etidye yon bagay, ou aprann pale franse a anglè byen, ou gen pitit nan peyi a ki pral lekòl, ki pral fè yon seri de bagay. Se yon package ou ranpli. Men pou ranpli package sa, ou pa ka fè l pou kont ou, paske fò gen des experts ki konnen kijan aplikasyon imanitè la fèt pou yo ede w, paske si w pa kalifye, ou p ap apwouve. So li enpòtan pou moun k ap fè aplikasyon an pou ou a, pou imanitè la, l konn sa l ap fè a, pou l mete des indices ki fò pou gouvènman wè ke l gen enterè kenbe w. Aprè Covid, e gouvènman Kanada te bay 90 000 nurse, sa nou rele enfimyè yo, e rezidans nan imanitè la, paske peyi a te ap pase yon etap difisil nan sa ki rele nan pandemik la, yo te bezwen moun sa yo, ebyen depi se yon moun ki te gen menm yon LPN nan men l, li te rezide anba imanitè. 90 000 moun yo te bay benefis sa. Dènye a, e pou m fini, nou konnen l deja, si w marye avèk yon sitwayen oubyen sitwayèn kanadyen, ou kapab fè rezidans ou san pwoblèm. Sa yo se 4 mwayen. Men yon lòt bagay ki enpòtan nan ERAR la m pa t prezante. E nan ERAR la ou ka fè l sèlman 3 fwa. Si w fè l yon premye fwa, w ap gen chans pou fè l yon dezyèm fwa. Ou pa bon dezyèm fwa, ou ka fè l jiska yon twazyèm fwa ki diferan de azil la. Sa yo se 4 mwayen m sot ba nou la. Si w gen entansyon al Kanada, oubyen si w Kanada deja, ou kapab aplike pou ou genyen rezidans ou. Si nou ta bezwen plis enfòmasyon, nou mèt voye yon mesaj ban mwen, m ap konekte nou avèk des experts Kanada ki ka ede nou reponn plis kesyon toujou. E lè w rive Kanada, si w gen entansyon ale, pou regle aktivite papye ou san pwoblèm, san tèt grate, san tèt fè mal. M swete nou bòn chans, moun ki anvi al Kanada yo. E m swete konsèy sa yo ede nou lè nou rive lòt bò a pou fè jounen nou yon ti jan plis fasil. Paske m t al lòt bò a, m chita avèk de pwofesè nan Université de Montréal, m te fè yon ti pase nan Université de Ottawa ke m pa trete twòp. E mwen rekolekte enfòmasyon sa yo pou m pote pou nou. Men m gen plis enfòmasyon m ap pote pou nou de Kanada, men an atandan, e men sa yo m pote ba nou pou konn kijan pou legal nan peyi a. Mèsi anpil, babay.